Nou la ankò sou Ti Zimbo Podcast, e non m se Steve Isidore, e nou konnen pwojè sa a se yon pwojè ke m fè avèk pasyon, paske pa gen okenn kou m ap vann, m pa gen okenn pwodui m ap vann, m pa menm fè okenn advertisement. So sa vle di mwen vle bay tout moun ki sot Ayiti oubyen moun ki premye jenerasyon Etazini, tout ti enfòmasyon ki te pran m prèske tout lavi m pou m aprann. So se pou rezon sa m fè videyo yo, si w poko janm wè yo, mwen ankouraje w al tcheke videyo yo. Jodi a mwen vle pale sou yon sijè ke m pa t vrèman vle manyen, men si m pa pale sou li, se kòmsi m p ap fè devwa m. E mwen konnen se yon bagay ki p ap popilè, gen moun k ap santi y ap mouye, men pa santi nou mouye, fè chanjman yo pou nou ka gen siksè nan future an. And sa m ap di jodi a se ke si w ap fè ti lepè frechè, forever jèn gason, papi katalòg, bèl fi, oubyen w ap viv pou fè moun wè, se ke ou prèske garanti ke w ap mouri nan fim nan. Paske li vrèman difisil pou w ka bati sa k rele wealth lan, sa vle di ou gen kòb k ap travay pou ou, si ke w ap depanse kòb ou nan bagay ki pa pote okenn vrè valè. Lè moun achte valiz, soulye Gucci, bagay ki gen mak, bagay sa yo pa vrèman gen valè. Yo gen sa k rele perceived valè. Sa vle di lòt moun ap gade yo, y ap panse ke ou menm afè w ap byen mennen. And nou tout, si nou la, nou gen nenpòt 5 an, 10 an nan peyi an, nou konnen anpil fwa moun ki gen Mercedes yo, moun ki gen gwo mak yo, yo pa gen 10 000 dola sere nan bank pou retrèt yo. So, yon lòt jan ou ka wè ke bagay sa yo pa gen valè tou, se ke lè w mache sou Facebook, ou ka wè ke moun ap eseye vann bagay sa yo dezyèm men, and tout moun ap ri yo. So, sa vle di achte yon soulye pou 800 dola, yo mete l 5 fwa, kounye a yo panse moun pral ba yo 300 dola pou li. Se yon bagay ki komik anpil, and m ta swete se ke se ou pa patisipe nan bagay sa. Men, si ke ou gen de ti mès sa yo, li pa twò ta. Si w al nan klozèt ou, lè fini ou ka met 3 pyès rad ansanm, and tou lè 3 pyès rad sa yo reprezante plis kòb ke ou gen nan bank, m ap pale avè w. So m ap ankouraje w pou fè ti chanjman sa yo, pou w envesti nan edikasyon w, pou w ka met kòb ou nan pwodui k ap ba w plis benefis nan future an. Sa vle di, eseye mèt kay ou, pa gen bil machin, achte stocks, envesti nan bonds oubyen nan real estate. Paske se bagay sa yo k ap ede ou menm viv pi byen nan future an, l ap ede pitit ou ka reyalize yon bagay nan future an tou, lè fini ou ka kite byen pou pitit pitit ou. M swete ke nou apresye sa, di m sa nou panse nan comment lan, peze ti bouton like lan pou mwen, a la fwa pwochèn, mèsi.